sa pa nòmal. Men sa la, majistra, moun yo pa ka ret nan dlo a la, non? Non, yo pa ka rete nan dlo a. Donk nou pral gade pou nou wè. Nou pral mete moun yo nan abri pwovizwa. Kisa, egzakteman, nou pral gade pou nou wè kisa nou ka fè pou nou pran bilan, pou nou konnen konbyen moun ki nan zòn nan la, sitou nan lakou sa, pou nou wè kisa nou ka fè ansanm avèk yo, sitou avèk manman an ki gen yon ti bebe 4 mwa. Oh, gon ti bebe 4 mwa tou. Wi. Detèminasyon, objektif ke w te gen nan ajanda w menm pou w toujou mache pi pre pèp la? Definitivman, paske nou menm, si nou responsab vil lan, tout moun ki nan vil lan, fòk nou wè kijan nou kapab pwoteje yo, kolabore ansanm avèk yo e ede yo lè yo bezwen èd. Aprè vizit sa a, ap gen lòt swivi ki fèt? Definitivman, definitivman. A tout sa nou konnen ka pran fredi. Men anndan, ap dòmi. Gen kay la, e pa dèyè a. Wi, pa dèyè a se dlo ki toujou. Men dlo sa pa gen kote l ka pase pou l pèse pou l soti? M pa konnen. Men pa gen pèt o nivo de vi imèn, pa gen moun ki mouri? Yo te vle moun, tankou nou sèl nou de a k rete nan lakou a, nou twa. Mesye sa ki tonton m ansanm avèk dam sa ki rete dèyè a se vwazin li ye. Li te vle mete ansanm pou yo te tire dlo a men nou pa ka jwenn dèlko ansanm ak yon ponp. Donk pa gen okenn kote yo pèse nan miray la, la se tankou lè lavi te gen pou dlo a sòti menm. Sa vle di si gen lavi e sèlman leve li ye leve dlo. Wi. Jis ak ponp pou li ale. Konbyen tan dlo a genyen la? Ban mwen, depi kilè lapli a kòmanse tonbe? Dimanch pase. Depi dimanch, wi, depi dimanch pase. Sa vle di depi dimanch nou ap viv jan nou wè dlo a la a? Antre dòmi, sòti al lekòl, konsa tout sa fèt? Wi. Konbyen tan dlo sa pran pou l seche? Ou pa konnen? M pa konnen. Premye fwa li rive konsa? Non, pa plizyè fwa. Sa vle di depi lapli tonbe e konsa li ye? Wi. Men kote yo ye? Yo pa dèyè. Yo pa dèyè nan lòt kay ou di mwens? Wi. Ou ka mennen m kote yo? Wi. Se pa lòt bò pou m pase? Non, pase pa la. Pa gen chemen nan bagay la non, paske menm jan nou te deja kòmanse vizit yo, nan kad sa, Pwoteksyon Sivil gen anpil vizit ke l ap fè pou bay bilan, avèk pou bilan ke l bay lan, epi nou menm n ap kontinye vizit yo pou nou wè kiyès ki viktim, ki kote ki inonde, ki èd nou ka ba yo. Non sèlman ki èd nou ka ba yo e ki mwayen tou nou kapab wè ki jan nou ka jere zòn yo pou. E mwen menm, kon pèsonaj yo rele Mesye Sen Lwi, gen yon lòt ti dam yo rele Miss Cassandra, ke nou fè apwòch meri a plizyè fwa pou yo ta sove nou. E pi dènyèman nou t ale nan meri a ke yo pa ta retire sa. E ke gen yon patnè yo rele Bèl Denzi, ke li te di ke lè w antre, ke l ap fè nou rankontre. Se pa vre? Wi, li te di m sa. Li te di m sa. Jan ke n ap gade sitiyasyon wout la pou le moman la, li vrèman Tande? Li menm arive ban m yon bouwèt te pete sèk. Ki te pran gaz sa ke nou te fè inisyativ sa pou nou kontinye. Men lè kote enjenyè a, li di ke li pa kote la, li fè nou konnen ke a nenpòt moman, e te menm enjenyè Silva te di konsa ke l ap yon torin ki ta pou fè bato a. Kounye a, si enjenyè bato a, pou li tire bato a pou nou. Pou nou kapab jwenn yon solisyon pou wout la. Non, sa enpòtan. Voye, ou konprann? Epi pou nou konnen kisa nou ka voye le pli vit posib. Paske nou konprann ke nou pa ka rete nan sitiyasyon sa. Li t ap enpòtan anpil, Majis. E ke nou apresye anpil pou deplasman ke w fè jodi a la. E premye fwa nou jwenn yon majistra fè sa pou nou la. M gen kontak a ni kazèk la. Chak jou wi, chak jou m mete bra nan dèyè wi, wi, wi. Anyen pa janm fèt. M ale nan meri a, alepòk ou pa te la. M ale nan TPTC, m di w menm TPTC a rive ban m yon bourèt ak yon pèl. Sa vle di ke wè, nou vle yon chanjman nan zòn nan. Non, li enpòtan. Li enpòtan, moun yo pa ka viv konsa. E ou menm ki jan w rele? Mwen menm se Innocent Jean Océan. Innocent Jean Océan. Yeah. Ki kote w abite la nan zòn nan? Klè. Pou la premyè fwa. E kisa w ap atann de majistra a? M ap atann tout sa k pozitif yo pou nou. Ki kote w abite la? abite la. An, e la w abite menm? Ok, men ou pa gen, ou menm ou pa gen kenn pwoblèm avèk dlo a? M gen pwoblèm avè l. Èske pa antre anndan an? Èske Non, menm lè l pa antre anndan, men la tout moun ap fonksyone, la m fonksyone tou. Konbyen tan zòn nan genyen depi l devni konsa? Monchè, gen bon de 3 ane konsa. Depi w tande lapli, bim! Gagòt. Imajine w, men lòt jou la, yon moun mete 6 kamyon ranblè la. Non, li pa menm bon labou sa, nou pa bezwen ranblè la ankò. Se dekèsman nou bezwen pou n jwenn kanal. Bon, menm di w konsa, m ap arive fè menm kotizasyon. Gen 2 pèsonaj ki gentan, youn ban m 200 dola ameriken, youn ban m 3000 goud. Kounye a se kay an kay n ap wè kòman nou ta pral lwe materyèl, paske chak lè nan TPTC, nan lameri, tout materyèl an pàn. Èske an atandan nou pa gen mwayen posib pou nou ta fè yon mwayen pou dlo a te ka koule, menm si a la men, èske pa gen posibilite? Mwayen posib ki gen, se ak men, nou te pran yon pakèt ti mesye la, nou k ba yo manje chak jou, nou k ba yo dlo pou yo bwè. Ba m bezwen di w, pèsonaj ke yo rele Sen Lwi a, nou te, Nou make mesye Sen Lwi, nou pran angajman sa nou te pou nou te fouye kanal la pandan yon semèn. Chak jou n ap ba yo manje, n ap ba yo bwè. Pli vit posib, kijan nou ka drene dlo a pou retire dlo a nan lakou an. Oubyen si nou pa ka fè l rapid pou nou konnen nou menm ki nan kay la, si nou gen yon lòt kote nou ka mete nou an atandan ke pwoblèm sa rezoud, paske li t ap rive menm li tonbe 2, 4 mwa. Nou pa gen kote. E nou fè, nou ale nan meri a, nou te jwenn enjenyè Sifwa.